Nou gen Geffroy Guerby ki se delege adjwen. Nou gen Adema ki se responsab lojistik, Adema Celestin. Nou gen Pierre Jérémie ki se trezorye prensipal. Pòtpawòl adjwen ki se Noël Chouby Huguens. Prezantasyon sa te dewoule san kòdonatè nasyonal lan Yanick Joseph. Li pa prezan. Depi avan yè, menm nan rankont nou t ap prepare pou prezantasyon sa, eta sante l pa t bon. Donk maten an la, malgre yè l voye rad li nan dray pou l vini, li t ap fè efò pou wè si l kapab vi avèk epidemi fyèv ki genyen an, kòdonatris jeneral nou, ki se Yanick Joseph de grad ajan 2, li pa prezan. Pòtpawòl SPNH 17 lan, Gwo Nèg Alberson pwofite pote eksplikasyon sou chif 17 ki plase dèyè sig SPNH lan pandan l raple objektif estrikti sa. Nou mete 17 lan e dèyè l nan sig lan, se apre anrejistreman nou t ap fè nan ministè afè sosyal, kote ke te gen yon òganizasyon ki defini èske ki gen pou sig SPNH deja. Donk yo te egzije nou, fòk nou ajoute yon bagay ladann pou n modifye l. De ce fait, nou mete SPNH tirè 17. 17 lan se pou dat kreyasyon sendika ki se 17 novanm 2019. Sètadi, nou an ane 2020, 17 novanm 2020 ap deja bay sendika Polis Nasyonal Dayiti an 1 an degzistans. Nòmalman, nou se zye ak zòrèy tout polisye. Plis de 16 mil polisye an. Donk nou la pou nou pran doleyans polisye yo pou tou pou nou pote yo ale nan enstans konsène yon fason pou kondisyon de vi polisye yo, kondisyon de travay polisye yo kapab chanje. Bò kote pa l, pòtpawòl adjwen SPNH 17 lan te reponn kesyon Lavwadlamerik relativ ak rapò SPNH lan ak polisye 509 fantòm yo. Nou pa san savwa ke kòm moun k ap tande nouvèl nan radyo, nou tande pale de 509 fantom. Nou menm o nivo sendika, nou se de moun ki enstitisyonèl. Donk, sa ke nou konnen ki si e sèten, gen de polisye anndan enstitisyon an ki fristre, oke, ke moral yo ba. Donk, mentnan, èske se yo menm ki regwoupe yo an 509 fantom? Nou pa konnen. Sa, li rete ke pou Leta e lajistis fè travay li. Men sa ki si e sèten, genyen yon sendika ki la, ki egziste, ki pou travay de konsè avèk la direksyon jeneral, avèk Leta pou pote koz polisye yo. N ap siyale, seremoni ofisyèl prezantasyon komite an te prevwa dewoule anba lavil touprè Palè Nasyonal, men te gen plizyè blende lapolis ak inite espesyalize ki te deja okipe zòn nan. Enfòmasyon yo revele, yo te ap chèche tout bon vre arete Yanick Joseph, yo di ki gen manda damne dèyè l. Sa te vin fè ke sendika a chanje estrateji, yo t al fè seremoni an Dèlma san kòdonatè jeneral Yanick Joseph. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens.